Poukisa m pral ekri a? Poukisa m pral ekri? Poutèt pwa a. Pral di w la. Ki konman? M ap veye w. Konn konn w ap vin manje ladan. Mwen menm. Vwazin kòman w ye? Pa pi mal non madanm. Kòman w ye? E lanwi? Mezanmi sa sifi wo. Woy Bondye papa mwen m pa konnen non. M pa konnen pitit. Lè w tande w lage nan lakou a pou kont ou, ou pa konn sa pou fè, ou pa konn si pou moute, si pou desann. Mwen lè konsa lè w vin la pitit ou chita la nou pase yon kalkil, ou ban m de twa blag. Li yon ti jan bon. Dayè len sèvi lòt vwazinay bò isit. Anben se konsa menm wi pou bagay la ye sèm. E nou k te ka vwazin. An e konsa menm pitit e konsa menm. Aprè sa lòt vwazin bò isit yo konn ipokrit. Si yo ipokrit. An yo ipokrit yo trèt. Sa e sou do sou do ankò pou yal byen pase. An no. Trèt pase yo pa gen. Mwen menm sa m ap apa de ou menm ki pou zanmi m e bò isi a la sèm mwen m pa wè lòt moun ankò mwen menm. Mwen menm tou. M pa wè lòt moun ankò paske m son moun ki pè zen. Se sa k fè e lakay mwen m chita, e apre sa se bò w la m nik vire, menm tèt mwen pou m penyen se ou menm. Tout kote nan mache a ou menm, nan jaden an ou menm. E sa menm madanm. Orevwa. E sa. Wi. A pa Marie-Hélène? A kisa l sanble la? Kote l sot la? Sa k pran l pral mande l tann mwen rive. Tann mwen rive la pou m kote l prale. Ah ah Marie Yolène ah ah Mezanmi ou fre wi manman. Ou konnen nan mwa fèt nou ye. Pa ka lage kò a kòmè. Mezanmi. Ti kòb nan sou mwen la kòmè. Mwen e sa m wè wi. Fre a. 350 koulè sou a de moun ki pral nan madigra. Oh oh. Kòmè sa sifi ou pa konn bagay yo modènize kounya. Non sa sifi. An an sa k pou moun nan ba li l mezanmi. De la tèt o pye. Oh oh. Si se pou li li mèt pran l. Ya fre, fre, fre. Bon poukisa nou chita konsa nou pa al mete nou byen bèl tout menm jan avèm pou nou fre. Anben nou do pa renmen modèl abiman sa yo. Mwen mwen pi tou pa wè fòk nou fè a. Ah kounya m wè e bèt nwa ye wi kòmè sa sifi kòmè. Ah pou kòmè ti tant ap felisite m konsa ou menm pou ap rete wap pale kòmè ti tant. Bondye fè w wè. Ebyen se wè m pa wè fè nan nan zen a kòmè ti tant. Se pwoblèm sa wi nou gen avè l lan, nou pa janm vle tande verite. Ki verite l ye la kòmè kòmè sa. Sa vle di w pa gen 50 koulè sou. Kòmè sa sifi wè. Moun nan byen fre. M pa gaspiye ti soulye m nan nèt. Moun nan byen fre. Oh oh. Li grangou. Li byen fre. An sa vle di la vwa ou wè. E pa paske si w pa genyen pou egri. Mezanmi kòmè ti tant. Mwen menm sa fè m pap janm ka siyen avèk vwazin sa sifi. Ou frekan lè fin ou soumoun. Sa vle di Fi a abiye byen bèl. Ou menm menm. Ou menm menm. Ti prezans mwen ap pale konsa e ou wè reyalite a wap pale dwòl konsa e dèyè do m menm. Oh oh lap manje do w. Dèyè do m menm. Sa vle fè, e sa fè kòmè ti tant nan boutik nan boutik la e kòmè ti tant pa zanmi m. Men ni. Mwen menm se paske m pa pale oh. Mwen menm m chwazi, mwen menm m pap pale afè moun. Apa sa sifi Sa vle di e a vwazin ti tant ou ka pran pa. Anben kòman? Vwazin ti tant paske se li menm ki pap pale afè moun, ki pap foure bouch li nan bagay moun, Men ni. ki pap pale dwòl de Mwen menm wè ti cheri m nan wè m ap di w sa la. Se paske m pap pale, m pa chwazi pale. Men si m tap pale, e mwen k konnen ki zen k tap gen la jodi a. Al fè wout ou pitit. Sa pa sa se sa. Pito n ale vre paske sa gen twòp zen la. Kite bagay sa pa pale. Oh. Kite. Tap gen zen. Ki zen k tap gen? Mwen menm se paske m pa chwazi pale, m pa chwazi ou bezwen parèy. Dayè mwen menm lè yo rakonte m afè moun, m pa fouye bouch mwen ladan pou m al rele lòt moun. Marie-Hélène al fè wout ou. Ale Marie-Hélène, ale. Ale ale, ale. Se dol menm, se dol. Ale. Pou talè la, l t ap pale sou li la. Ay ou menm non, bon a voye li pran dol ak manje vyann ou avè l. Ou menm, ou menm ki te kòmanse. Oh, oh, oh. Ou pa wont. Ou pa wont. M ap pran w. Ou pa wont, wi. Kòman m pral fè la? Yolène, ale, ale. Yolène, ale cheri, na wè. Ou gen chans. Ou gen chans. Ou gen chans pa moun. Konsa ke lè w t ap rakonte m ke te fenèt mwen nan fenèt la. Moun sa sifi. Wi, m gen trèt. Kounye a, kounye a, m ap pare tann ou pou nou pral pale l mal avè m. Anhan, m ap tann ou. M ap pare tann ou lè w ap vin. pou e li menm ou pral pale mal wi. Ebyen ok, m gen pou pale.